Bonjou, bonswa tout moun e byenvini sou chanèl Lanmou pa ka mouri. Non, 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 lanmou pa ka mouri, lanmou pap janm mouri paske nou te vin jwenn lanmou la, n ap mouri, n ap kite lanmou la. Jodi a, mwen pote pou nou yon nouvo videyo, yon bèl videyo ke m ap envite w gade di kòmansman jiska lafen. Videyo jodi a, mwen pa vin pale w de relasyon amourez. Men nou vin pale w de relasyon zanmitay. Èske moun ou konsidere kòm best friend ou an, li menm tou l konsidere w kòm best friend li? Anvan nou antre pi fon, n ap pran yon poz, n ap tounen. Mèsi a ou menm ki abone a chanèl la, ou menm ki poko fè sa, pa ezite swiv nou sou tout rezo yo, nou sou IG, Lanmou pa ka mouri, sou Facebook, Lanmou pa ka mouri, website, lanmou pa ka mouri pwen kòm pou pa rate ankenn, ankenn nan sa yo n ap poste yo. Moun ou konsidere kòm best friend ou an, èske li menm li konsidere w kòm best friend? Avan tou, kisa yon relasyon amikal ye? Yon relasyon zanmitay, yon moun ke ou konsidere kòm bon zanmi w, se yon moun ke ou fè konfyans, Paske se yon moun ou di tout ti koze w, si m pran egzanp yon fi, kiyès m ta konsidere kòm best friend, kòm best friend mwen la, m pa vle gen jalouzi paske m konnen y ap gad videyo a. Sa rive souvan ke anpil moun pa ka fè diferans ant yon bon zanmi, yon zanmi e yon konesans. Yon bon zanmi, jan ke m te di avan, yon moun ke w konsidere kòm best friend ou, se yon moun ki merite tout konfyans, ou ka pataje ti koze w avè l, m pa pral di sekrè, paske imedyatman ke sa k nan tèt ou an pataje l avèk yon moun, li gentan pa sekrè ankò. Men se yon moun ou ka fè konfyans, pou m pa di nan tout ti detay, avèk anpil bagay nan lavi w. Men jan ke m sot di an, nou pa fè diferans ant yon bon zanmi, yon zanmi e yon konesans. Kisa ki yon zanmi? Yon zanmi, pa egzanp, m ka lekòl la, epi m gen zanmi sèlman pou lekòl la. Lè m rive lekòl la, nou pale, nou bay tout blag, nou ka fè moman ansanm, nou travay ansanm. Men imedyatman ke nou kite espas lan, tout lyen sa yo koupe. Donk, m ka di, ok, entèl se zanmi m, men l pa bon zanmi. Li diferan de bon zanmi, menm lè, pa egzanp, nou pa lekòl nan menm lekòl, epi sa rive n ale, nou sot lekòl ansanm, menm lè nou pa lekòl la, nou rankontre, nou soti, ale lòt kote, fè ti mache, di tout ti koze, bon kiyès k ap pale avè w? Yon konesans, wi, pa egzanp, best friend mwen an gen yon zanmi, men ki pa bon zanmi, se pa. Epi sa ka rive nou kontre, epi li fè m fè konesans avèk li, poutan l pa zanmi m pou sa, nou pa oblije al fè nou konnen sa. An gwo se sa, men nou dwe toujou aprann konnen moun ke nou konsidere kòm bon zanmi nou an, moun nou konsidere kòm bon zanmi nou an, moun ke nou konsidere kòm bon zanmi nou an. Bon zanmi sa a, èske li menm li konsidere w kòm bon zanmi? Si mwen konsidere, pa egzanp, Jàn kòm bon zanmi m, Jàn li menm, li genyen Ti Mari li konsidere kòm bon zanmi l. Ou imajine ou menm, mwen menm, lè m pataje yon bagay ansanm avèk Jàn, ki prale, ki pral rakonte li menm bon zanmi pa l lan ki se Ti Mari. Nan tèt ou, Jàn est ma meilleure amie. Poutan Jàn li menm, Ti Mari est sa meilleure amie. Lè ke ou di koze w, epi koze w la pran lari, pran lari di Ti Mari a, Ti Mari menm, sipozon l ta gen yon bon zanmi tou, li pral mache, li pral mache, li pral mache, di. Tout bagay sa yo konn mete moun nan zen. Donk fòk nou vrèman fè atansyon avèk moun ke n ap konsidere kòm bon zanmi nou an. Èske moun sa li merite tout konfyans yon bon zanmi merite? Èske moun sa wi pou l kapab fè yon ami solid avè m? M gen pou m pale nou de bagay ki vrèman enpòtan. Pandan m ap pale la, ki pase nan tèt mwen, se un ami, un ami, est-ce que tout est permis? Un ami, est-ce que tout est permis? M panse videyo e ke m ap vin pataje avèk nou pwochèn fwa a, yes, m ap gen pou m pale de sa. Un ami, est-ce que tout est permis? M konnen gen moun k ap dakò, gen moun ki p ap dakò, men m panse n ap konnen opinyon pa m sou pwen sa. M Mèsi a chak grenn moun ki te pran tan pou te gade videyo a. Pa bliye abone a chanèl la, like, pataje a omwen 2 zanmi w kapab ede n grandi lan fanmi lanmou pa ka mouri. La li gentan fè 11 è yon jedi swa, m pa ka di plis, m al dòmi, babay.